God. Pwodui a well done guys. Pwodui a vrèman bèl. Miz an boutèy lan byen fèt. Tout bagay vrèman byen nòmal. Men mwen menm mwen sezi. I can't believe it. M pa ka kwè m fè kalite gwosè travay sa. Yon travay rafine. Yon travay ki vrèman byen fèt. Ki merite 10 sur 10. Alò guys, tanpri m ap mande nou pou nou sipòte m, sipòte m, sipòte m. Kòm nou kapab wè lwil sa, se lwil Hair Groove Oil Plus lan, se li menm mwen t ap pale de lwil sa, se Hair Groove Oil Plus lan, men ni. Se li menm, se li menm, se li menm. So, ou menm ki ta bezwen achte yon galon lwil pou revann, ou kapab. Ou menm ki ta bezwen achte lwil pou sèvi, ou kapab. Mwen gen plis bagay, men tout boutèy yo la. M ap gen lwil kokoye a, m ap genyen tou lwil pèsi a, lwil jenjanm nan m ap genyen yo. So, n ap jwenn tout lwil yo pare sou pe, lwil lalwa, n ap jwenn tout lwil yo pare sou pe. E n ap genyen tou shampoo avèk rens, n ap gen pomad pou cheve, n ap genyen tou revitalizan pou cheve. Ok, epi n ap gen sewòm pou vizaj, n ap gen savon, n ap gen lwil pou po. Ok guys, so m pral montre nou tout bagay. M te oblije retire tout bagay yo nan bwat katon yo, m te mete yo apa paske twòp bwat katon, tout òdè m te fè yo, twòp bwat katon. M ap di mèsi a tout zanmi, tout fanmi ki sipòte m, ki ede m. Yon mèsi espesyal avèk Joanne. Merci ma chérie. Love you so much. Ok, so tout moun ki pral sipòte m, mwen di nou deja mèsi. M ap tann sipò nou. M ap montre nou tout bagay. Men yo, tout sa n ap gade la, tout se boutèy avèk bagay pou mwen bat savon. E ke tout bagay yo vini, men yo, nou ka wè boutèy yo parèt, men yo, tout se boutèy pou m mete lwil yo. E ke, guys, m ap prepare pou nou. So, men yo, tout se boutèy, men yo, tout se boutèy, tout se òdè yo ki vini pou mwen kapab fè bon travay pou nou, guys. Ok, sa se bagay pou mwen bat savon. Paske mwen pral gen savon tou. So guys, please, please, ede m kòmanse biznis lan. San nou menm, mwen p ap rive pyès kote. Mwen bezwen sipò nou pou m kapab kòmanse. Ok, so se kòmanse m ap kòmanse, men nou kapab wè tout sa yo. Se boutèy, konprann? Se boutèy ke mwen òdè. Ok, lwil kokoye a avèk lwil pèsi a ap vini trè byento. Ok guys, so please guys, san nou m p ap rive, ban m sipò. E nou p ap regrèt paske n ap achte bon bagay, bon bagay. San pwodui chimik, ou konprann? Lwil natirèl ki fèt avèk bagay òganik. Ok guys, ok? Mèsi, mèsi bokou. Mwen konte sou sipò nou. Mèsi. Bon lwil, bon pwodui, bon tretman. Bagay natirèl, bagay òganik. Ki genyen neem powder ladan yo. Ok, bagay ki pral ba w solisyon ak pwoblèm ou genyen an depi ke ou itilize l jan pou itilize l. Mèsi, babay a la pwochèn, pòte nou byen. Pa bliye like, abòne epi kite yon kòmantè pou mwen anba, ok? Mèsi.